kòman w ye? Mwen byen wi, e ou menm? M anfòm cheri, m anfòm. Depi m fenk rankontre w la cheri, lòlòj mwen vire. Mari w pa la? Non, mari m pa la non. Anben si mari w pa la, m ka rantre. Rantre non. Mezanmi, cheri, kòman w ye menm? Mwen la. Sa w regle? Cheri, sèlman w di m mari w pa la. Mari m pa la non. Anben cheri, si mari w pa la, an ou mèt chita sou mwen. Ebyen, lè m pa la. Mezanmi cheri, tout pwoblèm ou gen, rele Pè Nozo. Ou bezwen sesi sela, rele Pè Nozo. Pè Nozo prè pou ou. Se sa cheri, se sa. Sèlman di mari w pa la cheri. M pa la menm, m pa renmen moun ban m manti non. Oh, serye wi cheri. M serye cheri, m serye. Ah cheri, ou konnen m bezwen yon ti machin la, m bezwen yon machin. Ah cheri, nenpòt sa w bezwen, menm avyon, elikoptè ou bezwen m ap ba ou cheri. M ka ba w tout bagay cheri. M ka ba w tout bagay. Ok, m ka ba w tout bagay. M bezwen yon moto la pou m mete sou wout la la. Tout sa w bezwen cheri m ka ba ou. Tout sa w bezwen. Dayè, m fè nou sou pou ou deja. M renmen w cheri. Tout sa ou bezwen m ka ba ou. Tout sa w bezwen m ka ba w. Tout bagay ok. Konnen m a ou pou ou cheri. Gade zen nan vye bout karanm nan. Tann mwen, tann mwen la m ap vini. Oh cheri, m ale wi cheri, m pa prese non. Kot vakabon fè la? Kot. Ya, sa k genyen menm? Oh, enpòtan. Sa k pase? Monchè, manke mwen enpòtan. Wi, sa k genyen menm pè a? Manke mwen. Wè ti demwazèl ou te pote ban m. Wi. Souple la. Wi. Mari ti demwazèl la ki anndan kay la. Anndan kay pè a? M te mete yon motè Gucci nan mouda m. Sa w tay fè, sa w tay fè pè a? M te, ti demwazèl la te rele m, m tay kote. Pè a, ou te mande m fanm pou te pran plezi bò lanmè a. M te ba w yon fanm pou te pran plezi, men m pa t ba w madanm, m pa t ba w madanm non pè a. A ou konnen enpòtan, depi m fin rankontre ti demwazèl la, tèt m pati, m damou, enpòtan, m damou. Ebyen, nan sa pè a, m pa ka di anyen. M pa ka di anyen. O! E nèg sa m wè k ap kouri ak baton sa?